Leta. Paske m pa ka dakò ap grandi nan yon sosyete kote farin tounen kokayin. Yon grenn marinad pou 5 goud, pandan machann nan ap ban m min. Nou mèt touye m Leta, touye m! Paske m pa ka dakò ap grandi nan yon sosyete kote malin sou po moun ap pran fe paske pa gen twal gaz. Leta, ou mèt touye m Leta, touye m! Paske m pa ka yon jèn gason ki resi fini lekòl, resi fè 4 an bak. On plat aleken parèt liks pou mwen, pandan yon 9 milimèt fasil pou nèg jwenn anndan geto. Men Leta ou mèt touye m! Ou mèt touye m Leta! M pa ka viv nan yon peyi gen sous, gen rivyè, gen lanmè, yon sachè dlo pou 10 goud. Ministè komès oo! Di yon mo! Di yon mo sou pwodui yo k ap moute a!